kraze mwen, mwen asosi moun ak annèy. Lè w gen fanm ou ap viv ansanm avèk li, fòk ou gen de pwojè, fòk imajine w, fòk w konfòme w tankou konfò modèn. Poul yo, nou pral chagren wi, paske n ap jape, n ap kriye dan nou la, m pral lavil la wi. Bon m ta sipoze vann nou tout wi. M oblije kite nou la epi si yo vle fon jan avè nou, m ta sipoze vann nou wi. Humm! Ẹ kraze mwen. Modou cheri! Vin pale avè w, m bezwen w pran chèz an, vin pale w. Wi, wi, m ap vini cheri. Vin pale w, j'ai quelque chose à partager hein. J'ai besoin de toi pour te parler, pour te dire, pour te faire quelque chose hein. Viens chez moi parce que il y a des surprises qui seront préparées, ok? Ok. M tou pran chèz la, pase chalè a. Vin non chèz, vin non chèz cheri. Rèd anndan an la. Anndan vye bout kay la. Pa dat m ap di w sa. M di w pou w fè yon jan pou w plafonnen li. Vin jwenn mwen cheri, j'ai quelque chose à abandonner, j'ai quelque chose à expliquer ce soir. Oh, se pa ce soir, se solèy, paske gen anpil solèy nan moman la. Ala traka papa! Vin non cheri, vin non, vin non bebe, vin non. Ala traka papa! Rad nèf antre ran yon ba yo papa. Cheri m nan. Nan chalè sa cheri, wè moun ou pa ka kouche anndan. Fò w vin nou anba frechè la pou pran ti bagay ou pa ka met anndan konsa menm. Epi pandan w rele m nan la m wè. Wè gon gwo chanjman k fèt. Non, rèv la fini. Wè gon gwo chanjman k fèt. Map pran pòz swèg ou fè makak man. Wè gon gwo chanjman k fèt. Ebyen si w wè chanjman fèt konsa, fò w kòmanse wè gen bagay ke map prepare pou ou. Wè m leve maten an la avèk yon lòt sipriz. Wè depi mwa pase bay yo la. Frè m bòdjo voye bagay yo ban mwen, m pa t deside mete yo. Wè maten an la, wè m pran 4 4 2 antre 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 20 pa 10. Sèl sa m di w lè fò fè bòdjo voye sandal la pou mwen pase. Bebe men sa k pase. Mon amour, depi avan yè m gen sipriz sa pou m te ba w. Alòske m pa gen dwa ap fè yon bagay pou madanm mwen pa okouran. Sa l ye la chérie? M pa deside rete andeyò a ankò. M repanse bagay yo. Ya, m repanse bagay yo paske wè bèf la, gwo manman bèf la m vann li. Avèk 3 kochon anba yo. Ou konn kisa m pa vann ti gri a, ti kochon gri a, se paske m kite l yon fason si m gen pwoblèm n a tounen e n a vann li. Kounye a m ap bay Sinantò gade l, epi n a konn sa n ap fè. Men sa w ap fè bèl. Mwen menm, yon bèl fanm kreyòl tankou w, nan nivo ke w ye a, malgre yo di m fanm woz gaye pinèz, mwen menm se pa pa m nan. Men sa m ap fè pou w cheri. M pral Senmak ansanm avè w, pa fè m wont. Ou al mete w Senmak, m ap anfème kay mete w, m ap ba w boutik pou w vann, pou n ka konnen. Lè w leve andeyò a, pou w avanse, fò w al lavil la pou w rale yon souf, pou w pran yon ti dlo glase. Men sa m konnen. Mwen menm m ap pale avèk Marijàn lotrejou l ap di m konsa o wi, o o se mari l ki bagay, o mari l pran swen l, mari l sesi. Kòman l fè sa de kont la? Kòman l fè grimas la? Ou pa konn kisa l pèmèt li di l? O, m ta renmen konnen Modou, o kisa w rete w ap fè avèk asosi sa menm? Moun yo pale, ebyen mwen menm m ap leve defi a cheri. Ebyen mwen, mwen m pa t menm ko imajine, m pa t menm ko konprann si w te jwenn moun nan k t ap pale chinese konsa. Ebyen panse m, mwen met tèt mwen sou zepòl mwen. M te voye l ale tou cheri, m di l sa, mwen di non, e mwen menm m pa gen pyès prese m ap prese paske mwen menm avèk mari m la, lè m te pran avèk, lè m te pran asosi, se pa konsa m te ye. Ti Claude! Ti Claude, nou gen move abitid. M ap pale a madanm mwen, m ap planifye tout afè mwen. Ou pa ka fè l konsa tou non. Se pa mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm bòs mwen. Non, m te di w sa bòs mwen. M te di w sa. Depi w te nan pale avèk dam nan nan kòl videyo a, w t ap fè lanmou avèk dam nan. Jodi a, si l rele w li di w ansent, li ka ansent vre. Èske w pa t fè lanmou avè l nan kòl videyo a? Epi bagay konsa pa bagay pou esplike m, madanm ou di w, madanm ou rele w li di w ansent, w ap vin nan pataje ide sa ansanm avèk mwen. Depi w ap fè lanmou nan kòl videyo avèk moun nan, fò w atann tout bagay, fò w met pwotèj. Li t ap karese w, w pa t met pwotèj, kounye a li di w ansent, kisa sa genyen? Enben wi, ok, m ap pale a madanm mwen dakò. Bebe, jan m di w la. Alò m ap leve la, ou konnen si w nan yon zòn w ap kite zòn nan, gen de twa pèsonaj, gen de twa moun nan zòn nan, fò w al pale avèk yo pou mande yo konsèy pa yo, pou di yo ke w ap kite zòn nan, m pral met madanm mwen lavil, yo ka pataje yon ti ide avè m. Cheri, ide sa m pa match avè l. Non men sa k pase bebe? Men si m nan zòn nan, yo te konnen m nan zòn nan, m pa ka leve la dakò pou pete epi m ale. Ou konnen byen kòman Ayisyen ye. Yo pa renmen wè moun k ap fè pwogrè. Ay nan bouda yo. Lè w al rele moun nan, kounye a ou di l w ap kite andeyò, w ap desann lavil. Kisa w panse l pral di w? Li menm li nan andeyò a. Ou panse l pral kontan pou l di w pou w desann anba lavil? Ou panse l pral kontan pou l ba w yon bon konsèy pou bagay? Ou fin fè yon ide, yo toujou di w sa, premye ide se li menm ki bon cheri, ou pa nan al mande moun konsèy. Premye moun m ap tcheke. Bebe se gason m ye. M fin pale yon bagay ansanm avèk ou, ou pa ka al la konn se pil tenten ki koule nan dèyè w ap radote w pale konsa. Se mwen ki gason. Mwen k ba w manje anndan kay la, men sa m ap fè bebe. Baby, manmi, fò w tande m tou cheri. M pral, premye moun m pral jwenn la, m pral jwenn Jack Gabo. M ap fin tcheke Jack Gabo, m pral pran konsèy pa m nan men Jack Gabo. Dezyèm moun m ap tcheke, m ap. Depi w di m Gabo a la, ou tou lage m nan moun. Tcheke! Epi ou pa ka pale konsa, men moun nan li menm, sa w atann de li a, li ka pa sa. Non, epi Jack Gabo, ou ka atann yon bagay mal de Jack Gabo, e pa Wendy. Epi li te di wi, li te di vye. Sa nan tèt mwen li ka pase. Men fò m pran konsèy, se nan zòn nan m leve avèk nèg yo la, m ap jwe domino, m ap jwe kat ansanm avèk yo la, m ap jwe tout bagay ansanm avèk yo, m ap pataje li avèk yo. M pral tcheke Meyis. M pral tcheke Kyèbwa pou m ba yo konsèy, pou m pataje lide ansanm avèk yo, pou m di yo m ap kite isi. Èske m ka leve konsa m disparèt tankou kout pete nan mouda timoun? M pa konn. Meyis la menm, kòm pè Meyis li menm se yon pèsonaj li ye, petèt li menm li gen dwa, kòmsi li ka analize bagay yo yon lòt jan paske l fè eksperyans. Mwen menm depi m fin gen panse Men Gabo se yon ti jèn li ye, ou gentan konnen Gabo se jwe l pral jwe avèk sa, se mizik l ap fè avè l. Bebe depi m fin gen panse lavi la, gade kijan m klere, m tankou miwa, m tankou pwojektè. Mwen menm cheri. E mari m ou ye. Bebe m ap vini. M ap vini. Dakò cheri. E ou mèt tann mwen wi nan 3 minit, m pral pataje ide ansanm avèk mesye yo, m ap vini. Epi anvan w ale cheri, ou ta manje ti manje a? Non, lè m tounen, lè m tounen bebe, lè m tounen paske m cho kon dife la, paske m pa, fò m mennen w lavil la pou al fè bèl fanm. Gade, gade, sa Marijàn te Marijàn. Marijàn ap ouvè kò sa te Marijàn. Ay moun se kon Marijàn. O kote m pral avèk asosi. Okipe pwatchous la depi l dòmi nan men. Okipe l. Yo y ap egri wè y ap wè. Wi. E ji papay yo. M ap vini. Konsa Gabo sa bay pwoblèm mesye. Gade dat m chita la menm. Se Gabo a pap kite m menm non mesye. Mesye men, epi m bezwen desann lavil la men, m bezwen ale paske men kamyonèt la plen bagay ladan l, kounya m bezwen desann pot bagay yo ale men. Epi madanm mwen ap fache modou sa li menm, lè w tande w ba l reta konsa l ap gaye men. Se pwoblèm sa a wi men. Bagay sa a wi m pa apresye nan misye a menm wi men. Sesi. Ah monchè Gabo monchè men monchè gade gade dat ou fè map tann ou la men m rele w m di w menm chita la ou di m tann ou gade gade chwa. E pa fòt mwen monchè e pa fòt mwen ak pase ou konnen bagay legliz sa bay pwoblèm m te oblije e mwen k pou al pran ofrann pou m pot vini mwen menm ki pou ranmase ofrann mwen k pou fè tout bagay sa vle di ke e sa fè m ba w ti reta men kanmenm kanmenm ou wè m vini gason m. Gabo M pap fè yon bagay mwen menm pou m pa mete w de la bòn sans, de la bòn manyè. Paske ou konnen ou menm nan zòn nan ou pa nenpòt ki, ou pa nenpòt kwa. Ya, Ou konprann? ya, ya. Enben bòs mwen, m ap desann lavil la avèk madanm mwen, m pa ka pa di w sa bòs mwen. Paske nan zòn nan m ap pase mizè, m rive nan yon lè fò m desann lavil la pou m wè si m ka avanse avèk bagay yo. Ou konnen se andeyò al andeyò al kokobo. Ya, ya. Ou konnen Modou, ou konn Modou trè byen. M konn Modou, enhen. Enben m oblije desann lavil la avèk madanm mwen. Mwen pou n al fè moun lavil, omwen pou nou ka rale yon souf, yon bon ti dlo glase plizoumwen, omwen. Ey, tann mwen asesi. Ou di m, Modou, ou pran, ou desann lavil la avèk li. Sa vle di ke ou pran machin, machin mete w anba lavil la. M poko, m poko. Se desann m ap desann lavil la ansanm avèk li, m poko. M ap desann lavil la avèk Modou pou m al ba l komès, m mande yon ide pou m mande kòman sa ka pase, kòman sa pa pase, paske se nan zòn nan wi, fò m pale avè w. Sa vle di bèl timoun sa, timoun po jòn sa, timoun 100 sa, po dèyè l pa gen tach, tete l pa gen tach, pa gen kote nan kò l ki gen tach, sa vle di ke w ap pran l pou w al anba lavil avè l. Sa pase menm? Sa gen? Yo manje l, yo manje l. Kiyès yo manje a? Yo gaspiye l, yo gaspiye l. Yo manje l, yo manje l. Tande, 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 Gabo. Demaye nan chenn ou, Gabo. Respekte moun, bòs mwen. Respekte moun, oke? M ap pataje yon bagay ansanm avèk ou, se paske w nan zòn nan w leve ansanm avèk mwen, paske mwen menm, m konnen depi ou, e pa bon sans ou genyen non. M ap pataje yon bagay ansanm avèk ou, pale klè. Kisa w manje a? Sa w manje a? Yo manje l, yo manje l. Ou pa di nou pou di kesyon manje a non menm. Son kesyon m ap poze, yo manje, yo manje marenn ou, yo manje matant ou, yo manje papa ou. An moun nan yo manje. Yo manje l, yo manje l. Gad bon. Hein? Sa vle di mwen menm m te konn son moun serye w te ye, m konn son moun òm dafè w te ye. Si m vin la m ap pale ansanm avèk ou etandone nèg ki leve avèk w la, se Chinese w ap pale. Kiyès ou manje a? Yo manje marenn ou? Yo manje l, yo manje l. Ah monchè! Yo chifonnen l, yo chifonnen l. Ayayay! Ah yo chifonnen l, yo chifonnen l. Mwen konnen, mwen menm se sa, mwen egri. Depi nou pran nouvèl moun n ap pase mizè ansanm avèk nou la, yo deside mennen n lavil, nou egri, tèt nou anfle, fò vante non. Yo manje l, yo manje l. Sa w mande pou manman w li k rive bèlmè w tande moun sal.